Ok, n ap di yon gran bonswa avèk fanatik TV Kreyòl yo pral tande nou pou la premye fwa e nou pral montre w kòman Moïse Jean Charles te arive Etazini, anbasad Etazini arive koupe viza misye. E nou pral wè kòman Moïse Jean Charles li menm t ap esplike sa. Arive Etazini, anpil demagoji te fèt pou yo te mete l nan penitansye. Ou menm zanmi m k ap tande nou pou la premye fwa, branche sou TV Kreyòl pou jwenn bon jan enfòmasyon. E nou pral fè w tande deklarasyon Moïse Jean Charles kòman e polis Etazini, gouvènman Etazini an arive koupe viza l e yo te mete l nan prizon a 4 è di maten jodi a e yo arive depòte li, mete l nan avyon pou rive Pòtoprens. E nou pral fè w tande plis deklarasyon kòman Ti Moy t ap pale. Loksidan dwe konnen chak jenerasyon avèk yonn nan ajan yo, yon Ayisyen te nan pami moun k ap entèwoje m yo, e se konsa, tounen yo tounen, yo di bon, yo pran sanksyon kontre mwen, y ap koupe viza, gen 5 an m p ap pran. Epi tou, y ap depòte m. Kòm m di non, nou ka voye m nan peyi m. M pa ka viv Ozetazini, m pa ka depòte. E se konsa, yo kanpe devan fwontyè de Lavèn. Yo mande m pou m, yo ouvè pòt la di pou m antre. M t ap fè rezistans, m di m p ap antre, men yo bouskile m anndan. E lè m anndan selil lan, yo vin avèk yon aparèy, yo foure l nan bouch mwen. E se vè 7 è, 7 è edmi yo, mwen yo frape pòt lan, yo di m prepare, yo pral mete m nan vòl a 10 è di maten, American Airlines ki prale Pòtoprens. Se konsa, vè 9 è yo, mwen gen 2 ajan ki vin pran m, yo akonpaye m, yo remèt mwen mont yo te pran, yo remèt mwen telefòn nan, yo remèt mwen sentiwon, e se konsa te gen papye nan men m tou yo te pran, yo remèt mwen yo, e koulye a, mwen yo akonpaye m, yo mete m nan pòt avyon an. An gwo, se sa m te ka di, se konsa bagay la pase. Men, opinyon pa m, depi w wè Loksidan reyaji konsa, nou frape Loksidan fò. Loksidan dwe konnen, chak jenerasyon, li pote yon tip de moun. Si jenerasyon anvan yo pa t reflechi a Lafrik, a kontinan azyatik lan, a Amerik Latin, Amerik di Sid yo, nou jodi a, jenerasyon pa nou an, sa enterese nou. E s on wont pou tout jèn ap kouri kite peyi an. Moun ki pa konn kisa pou yo fè. Moun nan seksyon komin nan pa konn kisa pou yo fè. Moun ki nan leta, moun k ap travay ouvriye yo pa konn kisa, ki sen pou yo rele. M panse l te enpòtan pou nou menm, nou fè demach sa yo pou nou mete Ayiti pami lè gran, paske nou se yon gran peyi nou genyen. E m p ap fin pale la a pou m pa remèsye jèn yo. Pou m pa remèsye tout moun klas mwayèn yo, dyaspora a. M kwè nou sou bòn wout wi. Depi w wè yo frape nou fò konsa, e pa ti frap. Loksidan pran gwo frap jodi a. Men, nou pral remonte kap la. Paske nou p ap kanpe nan wout. Wi, jiskobou. Jiskobou. Ayibobo. Konferans sa a, kòm ou konnen m sot fè apeprè 27 èdtan ap mouri avyon. Lè m fini entèwoje m pandan 4 è edmi de lapremidi pou rive minwi, m fatige. M pa ka pale twòp, men demen m gon konferans m pral bay, m ap pran letan pou m pale avèk nou. Men fò m remèsye nou pou prezans nou. E jodi a, atravè nou, peyi an, fè lemonn ka konnen sa k pase egzakteman. Mèsi bokou. Prezans nou te enpòtan pou nou. M ap kontinye pale avèk jèn sila yo. E aprè m pral prepare konferans lan. Men fò m di peyi an, gen de kesyon banal yo poze m, tankou sa k te finanse aktivite Tour du Nord. Kesyon banal sa ye. E ki aktivite Philizane gen nan jou k ap vini yo? Kesyon banal sa ye. Mwen kwè peyi an se pou nou pèp ayisyen. Nou pa ka kite an oken ka moun entimide nou pou n pa pran desten peyi. Desalin te di, konnen idantite w. Idantite nou, nou se moun. Men se ki moun ou ye? Nou se pitit de. Ki ta rejte yo. E se konsa, tounen yo tounen, yo di bon, yo pran sanksyon kontre mwen. Y ap koupe viza, gen 5 an m pa pou pran. Epi tou, y ap depòte m. Kòm m di non, nou ka jwenn nan peyi m. M pa t ap viv Ozetazini, m pa ka depòte. E se konsa, yo kanpe devan konsèy de Lavèn. Yo mande m pou m, yo ouvè pòt la di pou m antre. M t ap fè rezistans, m di m p ap antre, men yo bouskile m anndan. E lè m anndan selil lan, yo vin avèk yon aparèy, yo foure l nan bouch mwen. E se vè 7 è, 7 è edmi yo, mwen yo frape pòt lan, yo di m prepare, yo pral mete m nan vòl a 10 è di maten, American Airlines ki prale Pòtoprens. Se konsa, vè 9 è yo, mwen gen 2 ajan ki vin pran m, yo akonpaye m, yo remèt mwen mont yo te pran, yo remèt mwen telefòn nan, yo remèt mwen sentiwon, e se konsa te gen papye nan men m tou yo te pran, yo remèt mwen yo, e koulye a, mwen yo akonpaye m, yo mete m nan pòt avyon an. An gwo, se sa m te ka di, se konsa bagay la pase. Men, opinyon pa m, depi w wè loksidan reyaji konsa, nou frape loksidan fò. Loksidan dwe konnen, chak jenerasyon, li pote yon tip de moun. Si jenerasyon anvan yo pa t reflechi a Lafrik, a kontinan azyatik lan, a Amerik Latin, Amerik di Sid yo, nou jodi a, jenerasyon pa nou an, sa enterese nou. E s on wont pou tout jèn ap kouri kite peyi an. Moun geto pa konn kisa pou yo fè. Moun nan seksyon komin nan pa konn kisa pou yo fè. Moun ki nan leta, moun k ap travay ouvriye yo pa konn kisa, ki sen pou yo rele. M panse l te enpòtan pou nou menm, nou fè demach sa yo pou nou mete Ayiti pami lè gran, paske nou se yon gran peyi nou genyen. E m p ap fin pale la a pou m pa remèsye jèn yo. Pou m pa remèsye tout moun klas mwayèn yo, dyaspora a. M kwè nou sou bòn wout wi. Depi w wè yo frape nou fò konsa, e pa ti frap. Loksidan pran gwo frap jodi a. Men, nou pral remonte kap la. Paske nou p ap kanpe nan wout. Wi, jiskobou. Jiskobou. Ayibobo. Konferans sa a, kòm ou konnen m sot fè apeprè 27 èdtan ap kouri avyon. Lè m fini, mwen te awoute m pandan 4 è edmi de lapremidi pou rive minwi. M fatige. M pa ka pale twòp. Men demen, m gon konferans m pral bay, m ap pran letan m pale avèk nou. Men fò m remèsye nou pou prezans nou. E jodi a, atravè nou, peyi an, men lemonn ka konnen sa k pase egzakteman. Mèsi bokou. Prezans nou te enpòtan pou nou. M ap kontinye pale avèk jèn sila yo. E aprè m pral prepare konferans lan. Men fò m di peyi an, gen de kesyon banal yo poze m, tankou sa k te finanse aktivite Kou di Nò. Kesyon banal sa ye. E ki aktivite Pizan gen nan jou k ap vini yo. Kesyon banal sa ye. Mwen m kwè peyi an se pou nou pèp ayisyen. Nou pa ka kite an oken ka moun entimide nou pou n pa pran desten peyi. Desalin te di.